lakay mwen pou m al travay, man. Sa w panse? Deya, nan tout jèn k ap panse, genlè se sèl ou k ap panse avè Ayiti. Bon, sa ka rive, man. Anpil moun gen dwa pa panse de Ayiti, men lakay se lakay. Wè sa m ap di w lan, mizè pa ka fè nou abandone lakay. Fòk nou sonje l te la perle des Antilles. Wouyy! Tu parles de l'histoire vrèman wi. Men kanmenm, oblije. Paske se lakay. Ou ka fè lamè a pa sale ankò tou. Non, si se pou m renmen Ayiti, m kapab kontinye fè sa. Men malgre sa p ap ka fèt. Men pa gen pwoblèm man. Ou pale m konprann ou. Mwen konsèy m ka ba ou, si w vle retounen al Ayiti, a ki kòb w ap retounen? Bon, PM, se vre nou pa gen lajan. An palan de sa PM, depi maten m poko pran anyen non. Ba yo, ou pa wè m bare la ki fè w pa konnen m grangou. Sa vle di nou sou menm bato PM? Sou menm bato nou ye monchè. Ou panse valiz sa k nan do m nan se yon bagay ki ladan l? Pa gen anyen ladan l non menn. Men PM, ki desizyon nou? Kisa m deside fè menm? Ban m yon ide. Paske ou se zanmi m depi lontan. Deya se vre m se zanmi w. Men, nan grangou, Ayisyen prèske pa konn zanmi ankò. Men sa ki koz sa? Pase nou pa gen inyon monchè, ou pa gentan wè sa? Men poukisa nou pa chache fè linyon an ant mwen menm avè w? Ban m lamen Deya. Men linyon an wi. M dakò ke ou fè linyon avè m konsa. Èske w fè l avè m nan tout kè w? A tout kè m monchè. Si m pa t fè l a tout kè m, m pa t ap janm ba w lamen. Ebyen PM, m pa gen pwoblèm non. N ap met tèt nou ansanm pou nou wè kòman nou kapab fè yon avan pou nou vin sèvi yon modèl nan sosyete a. Nan sosyete a. Men kisa n ta fè menm? PM, èske se paske nou poko genyen se sa fè nou gen vizyon sa yo? Monchè, genlè se paske nou pako gen mwayen. Men ou wè a nenpòt lè nou ta gen yon 50 mil goud, yon 100 mil goud nan men nou, nou p ap wè de bagay sa yo ankò menm. Se depi lè nou pa genyen an pou nou gentan mete nou an aplikasyon, pou n wè lè n vin genyen an, si nou pa fè l, lè sa a n a pran konsyans. Ou konprann? Ou di yon bon bagay PM. Men PM, ann fè yon mache. Nou pa ka rete la. N ap mache menm. N ap fè yon ti mache. Ki bò nou prale? N ap gade pou n wè, n ap rive devan si nou pa jwenn anyen. Don, ou konn poukisa m rele w la jodi a? M pa konn poukisa non cheri. Jodi a, m rele w la pou nou pale, sitèlman lavi a di, nou pa konn sa pou nou fè, si pou nou moute, si pou nou desann. Konnen nan moman la, lekòl ouvè, fò timoun al lekòl. Jodi a la, e poko gen kòb. So. Men sa n ap fè cheri. Lavi a tèlman di cheri. Kounye a si nou t ap travay nou pa te konn fè ekonomi. Kounye a n ap prale sou kanè a pou nou wè konbyen kòb nou gen paske lekòl la ouvè nou pa ka kite timoun yo chita. Bon. Konnen m soti deyò a, m al chèche travay. Yo ban m anpil randevou travay pou m travay. Paske m pa t vle ale sou kanè a pou m t al pran kòb. Ebyen, w ap espere pou wè si ou jwenn travay la? Bon, m te rele zanmi m nan lotrejou, li te di m diran semèn nan k ap vini an, l ap rele m. Byen si rele l rele m, m ap tou antre nan travay yon fwa. Donk, lè m premye sa m touche a, n ap tou òganize afè lekòl timoun yo. Ebyen, sa byen bon cheri, paske timoun yo pa ka chita. M t ap kontan. Bon, ou konnen lakay la, n ap pataje ide konsa, e sa fè m renmen w. Lè m wè m rele w m sou yon bagay n ap pale, sa m di w la w toujou koute m. M renmen w tou cheri. Bonswa mesye yo, kòman nou ye? Trè byen, e yo? Mwen wè nou byen prese sou wout nou, men eskize m kanmenm dèske m kanpe nou. Yon ti enfòmasyon m ap mande nou pou yon moun ki rete nan zòn bò isi an, men m pa abitye mwen fèk vini la. M bezwen, m pa konnen si nou rekonèt dam sa silvouplè. Ou pa rekonèt li? Non, nou pa rekonèt li non. Menm mwen m mande nou m wè nou yon ti jan vrèman etone. Non, sa vle di si nou pa rekonèt li, nou oblije di n pa rekonèt li. Etone si n pa konnen. Ebyen ok, mèsi paske nou te konprann mwen, nou te kanpe dakò. An palan de sa, ou pa ko di nou kijan w rele non, si nou tout pa nou ka ede w pou n ede w. Non pa m se Sabrina. Sabrina. Mwen se Dea. Ou se Dea. Mwen se PM. Ok, mwen byen. Dakò, bye. Ok, Sabrina. Dakò, Pè. Jè a gad jan yon fanm chèch. Ah monchè Pè, mwen pa ka di fanm nan je l chèch oubyen ou pa rekonèt moun nan w ap di l je l chèch. Moun nan mande w pou yon moun men li gentan ap fè je l chèch sou ou, li te mete w veye moun pou li. Sa ka rive, tout moun ka mande w enfòmasyon. Ann ale, ann ale papa. Mwen kay tou, ti cheri, jan m wè w fache la, ou pran move san konsa. Mwen ap chèche yon zanmi mwen genyen ki rele Sabi. Mwen pa janm jwenn li. Sa fè kèlke mwa m ap chèche l, m pa janm jwenn li. Èske ou ka ede m? Ban m montre w foto l pou wè si w pa rekonèt li. Mwen rekonèt li. Oh, mèsi, mèsi, tanpri, montre m kote l rete, silvouplè. Silvouplè. Talè, talè, talè. Talè, ou mèt poze san, talè. Ou prale avè m? Ok, dakò. Ebyen ok. Non pa m se Sabrina e ou menm? Non pa m se Willy. Ebyen ok Willy, m byen kontan konèt ou. Ki kote n ap prale? N ap prale kounye a Willy? Non. M ap, nan semèn nan, m ap, n ap rankontre pi devan kote ou te rankontre m nan. W ap sonje, kote ou rankontre m nan la, yon ti pi devan. N ap jwenn la epi m pral avè w. Ebyen ok Willy, ou ka ban m nimewo telefòn ou pito? Nimewo telefòn mwen, ban m ba di l pou ou. Mwen va rele m ladan. Ebyen ok Willy, mèsi anpil. Dakò. Ebyen, kòm se mache m t ap mache, m ka tou fè wout la ansanm avè w? Pa gen pwoblèm non, Sabrina. Ebyen ok Willy. Ok, dakò. PM nou resi jwenn bagay la pou nou de baz. Kisa? Pou nou de. Ki bagay nou jwenn pou nou de a baz? O bon jwenn yon bous w ap ouvè l pou m wè sa k gen ladan l monchè. Yo, tande ban m di w de a. Yè swa m fè yon rèv menn. Ou te gentan fè yon rèv? Tann mwen m di w monchè. Bon bon mèt pale. E mwen k konn tèt mwen yè swa m fè yon rèv m wè m jwenn yon bagay menn. Ou konnen m sot nan gwo lakou menn. M konprann. Ou wè sa m di w la? Sa vle di, gran lakou a fè se lè m ap mache avè w la menm nou jwenn sa. Ah monchè w ap gate bagay la menn w ap lonje men w sou li. Rèv m fè wi menn. Rèv tèt mwen pale m klè wi. Sa vle di ou te gentan konnen w ap jwenn li, poukisa w pa t gentan di m sa depi maten? Ah sa ka pase m pa oubli monchè deja. Enben kisa w ap fè menm? Ouvè l! La pou m ouvri l la? Wi. Kisa w ap fè? Enben ou pa respekte rèv menn. Si w pral yon kote, ou dòmi ou wè w jwenn yon bagay. Ja PM monchè oh. Oh oh gad misye fache menn. M te jwenn bagay pou mwen avè w. Oh shit!